Monte la, hein? Nou gentan a 5000 moun. M konnen nou t anvi wè m. Anvi wè nou tou. Fanatik Fedna yo, bon bagay, bon bagay. M ap di nou anpil mèsi. Nou solid, ya. E nou lwayal, m renmen sa. Se pa paske nou ankadre yon lòt moun ki pou fè nou kite moun ke n avè l lan. Lwayote se pi bèl bagay. So lè w wè gon fan base ki lwayal avè w, se yon gwo bagay. Se menm jan avè m, Flo Nation mwen yo lwayal. Nou ankadre tout moun, nou bay tout moun sipò, tout moun ki vle vin ban nou sipò, nou toujou di yo mèsi. Se menm jan avèk nou menm tou, tout moun ki vini ki ankadre Fednaelle, nou toujou parèt, nou bay bèl love, bèl bakòp, e m renmen sa. M kapab di eksperyans ke m fè avèk nou. Fedna pou tout li menm. Menm kòm fanatik Fednaelle, se inoubliyab. Nou toujou konnen ke depi m monte sou paj YouTube mwen, kòmantè yo toujou se Fed ki voye m, Fednaelle ki voye m, Fednaelle, fanatik Fed ki la. So nou parèt an gran jan. Lè nou parèt, nou parèt a tout ti chèz nou. M kapab di Fednaelle tou gen tout ti chèz li, l antre USA la a tout chèz li. Menm jan ak Florence lè l antre yon kote, l parèt ak tout chèz li epi l chita. Epi l di me voici. Paske nou gon fan base ki chita dèyè nou. Nou gon gwo fan base k ap sipòte nou. E nou konnen, ban m di nou yon ti bagay, nou menm atis yo, pi gwo bakòp nou, pi gwo zam pa nou, se fanatik nou. Ok, se fanatik nou menm ki pi gwo bakòp nou. Alò, m ap mande pou nou kontinye sipòte tout fanatik ki in the US. Continue to show that love, because that love is the first thing that we could get from any of our fans. So continue to support her, back her up, support her. Make sure nou invest in her because she's the shit. Alright? She has a lot of potentials and she should continue and be successful at whatever she does. So, gran mèsi ankò yon fwa e Fed, w ap vin pale? W ap vin pale? Fed ap di nou yon dènye mo la anvan l fèmen. Mwen menm, mwen di nou m ale, mèsi. M ap fè pati pa m nan nan USA. Wè n abiye menm jan, san nou pa t konnen. Menm koulè. Menm koulè, san nou pa t konnen, nou pa t planifye ki koulè n t ap mete, se la pou wè koneksyon an te deja la. Mwen di sa sou Facebook talè a, depi lè m wè l, m di m pa renmen l, m pa like li non, m love li. M gen yon lanmou natirèl pou li. Paske li se yon fanm ki saj menm jan avè m, li se yon fanm ki fòt menm jan avè m, ki pa pran defi. Sonje m te pale avè w? Sonje m te di w? E yon sèl fwa, tout tan. Sonje m te di w pa okipe moun. Just keep going. Ok? Keep pushing. Sky is the limit. M ap toujou di sa. Keep pushing, baby girl. You got this. Ok? Thank you so much. Pale non, mwen pale. Donk, nou gen yon bagay pou n al voye, nou konnen. M pa ka tèlman rete live lan, paske fòk manager ale pou l al repoze l, nou gen lòt bagay nou pral planifye. Donk, ou konnen, lè de pwofesyonèl rankontre, fòk nou pale de biznis, pa vre? Biznis. Moula, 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 lajan. Lajan, fò pale an anglè mwen la, lajan. Kòman yo di lajan ankò? Ou konnen detanzantan mo yo vin. Kòman yo di l, Joyce? Money, the money, yeah. Money talk, bullshit walk, okay? Money talk. Kòman w te di ti bagay lan, 2022 an la, se biw, biw. Se frape w. Pwojè. Pwojè. Thank you so much. Thank you so much. Ay, ay. Epi n ap frape yo. That's it. So se frape, focus. Mwen menm sa, sèl sa m ap di w, 24/7, respekte tèt ou epi focus fè travay ou. Epi kwè nan tèt ou. Alright? That's all you need. Ou bezwen kwayans nan tèt ou, jan w ap fonksyone a la, ou kwè nan tèt ou. Epi pa kite anyen ba w pwoblèm. Ou fè yon bagay la, ou fè yon biznis, sa pa mache, fèmen l, fè yon lòt. Nou pa bezwen pè. Ok? Yon bon CEO, yon bon business owner, ok, is a risk taker. Sa vle di se yon moun ki pran risk. Pran risk. Ou pa janm konnen ki bò l ap mennen w. Ok? Fè biznis. Fè biznis, ouvè biznis. Sa pa bon, fèmen l, ouvè sa, sa pa bon. M te gen yon pizzeria. Ok? M te gen plizyè biznis. biznis, m fèmen. Sa pa t pwoblèm. You understand? Sa vle di ke pran risk. M ap ba w tout pi bèl konsèy ki te ka genyen, se fè biznis, travay a tèt ou, be your own boss and pa depann de pèsòn. Be your own independent woman. Ok? Ok. You got that, girl? Si. Yes. Ou konnen espagnol la toujou nan san m toujou, donk m pa ka kite. Bon, fòk m ale, nou konnen fòk m ale timoun paske mwen pral ti chòj tou. Donk m te kontan wè nou e m konnen nou kontan wè Flo. Depi nou wè Flo la, nou gentan konn sa l ye deja. Donk nou pral bay love lan tout kote, ok? Fò di egzakteman. Egzakteman. Se byen, se byen, se sa. Se sa. Se sa. Se sa, se byen. La nature. Donk, You're retarded. Oh, mwen fè 500K sou Instagram. Oh, jodi an. Oh. Non, sa se yon live apa li ye pou m ka di nou mèsi, ok? Mezanmi, Live sa mesye pa mete ti kote yo mete ti monnen, ti kòb la, mezanmi, pou te bay ti love. Oh, fò fè ti live avèk ti monnen. Ou gen fanatik. Exactement. Ok, timoun m ale wi. Joli cœur, pran sa. Men marenn nan. Nou nan mall. Non, nou poko ale, non. Demen si Dye vle nou prale. Pral nan mall. Demen si Dye vle nou prale. Premye. Non, non. Li gen kèlke jou. Fedna gen 3 jou. 3 jou. Bèl makeup. Ah, bye bye. Flo Nation, Fit Nation. Yè ou te fè bèl live, ma chérie. Oh, merci. Very beautiful, byen pale. Thank you. Good shit, good thing, good thing. Ok, m ale wi. Mall. Bye bye. Men fò l al vizite. Fò l al desann, fò l al monte ti bas.